Bonjour, bonsoir tout fanatik Good News Haïti yo, kòman nou ye? Pa bliye ou sou chanèl paw la, metew alèz ou lakay ou. Fantom pral jwe pou bandi. Se konsa yo te kalifye l. E ou menm, ou te gen pwòp opinyon sou kesyon e konviksyon w te fèt pou t al jwe. Ann dabò nou prale sou ensidan ki te pase Ri Nikola. Aprè, ta pral gen yon lòt ensidan pita nan aswè a, si fò gen ponyèt ou ki mare. Alò di nou non, sa ki pase yè nan Ri Nikola. M panse e dwa nenpòt Ayisyen menn. Sa w konn fè a pou w fè l pou w viv. E dwa m tou. Pase e pa premye geto m pral jwe. M jwe nan tout geto nèt. And gen nèg ki chante konpa li la rive t al jwe nan tibwa m pa te la pou l te vin fè komik sa yo. Se Mateli ki ta pral jwe anba a nèg yo t ap sekirize zòn. Pou w konprann swat vini. Lòt vini, vin fè dis, vin fè dat. Epi lè yo chire yon mayo prèske 600 dola mwen, sou mwen. Pwogram nan pat, ann di pwogram nan pat Ri Nikola. Poukisa se Ri Nikola yo vini? Yeah. E la l pwoblèm nan devan biznis mwen. E la l kòmanse a. Men a on dirè plizyè atis ki ta pral jwe te Ri Nikola. Tout nèg yo vin rasanble bò lakay la because e mwen ki mèt papa tout. M pa pa tout pou m al avè yo. Bon te dwa menn. Moun pa si si m ap viv Ayiti moun ap retire dwa m, ke m kenbe zam m tounen bandi. An menm tan w ap di se dwa w, moun ki pa dakò a lide sa a, moun ki pa dakò oubyen, bon notaman m pa konnen lapolis pa kominike sou sa pou di ki objektif e. Pa gen moun ki janm di m poukisa. Poukisa. Non, èske kòman w konprann de bandi ki ap fè sosyete a tò, zam nan men, ap kidnape moun, ap touye moun, epi ou menm ki atis ki gen dwa, se vre, epi ki pral jwe pou moun sa yo. An menm tan, se moun k ap fè moun abi, k ap tiye moun, k ap kidnape moun, k ap fè sosyete a soufri. An menm tan, ou menm kòm moun ki gen dwa pral ba yo plezi, pral jwe pou yo. Kòman ou konprann sa kòm atis? Kòman m konprann li? Ban m reponn ou klè. Tou wi m ap reponn ou. Sa m kenbe? On mikwo. Men yo dwa pou yo kenbe zam. M pa konn kenbe zam. M ba yo respè pou sa. Non, depi w nan kenbe zam, ilegal ou pa nan dwa. Tande, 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 tande. Ou pa nan dwa. Tande, sa k ba w zam ilegal la? M si ke e pa mwen. E pa ou, e pa mwen. Mwen m si ke e pa mwen. Ok, e pa mwen tou. E pa mwen tou. Non, non, sa m vle, sa. Tande kòman m konprann li? M konprann li, travay pa m nan, m pa enpeche nèg k ap travay lè l travay. M pa enpeche polisye a travay. M pa enpeche okenn moun travay. E mikwo m kenbe depi yo rele m fò m al travay. E yo t ap peye men mwen pa vle touche. Donk ou pa t ap al jwe pou kòb? Non, yo t ap peye m wi, m pa vle touche. Because m pa touche nan men nèg geto. Nèg geto fè m sa m ye a deja. Lè y ap fè pwogram Tarazu, ou janm wè yo met Fantom? Lè y ap fè Petyonvil, yo janm mete, yo kategorize kote m ye. Lè yo fè Youssoupha, yo fè, kòman yo rele lòt nèg la, Kalash, yo fè tout nèg, yo pa janm met Fantom ladann. Si w ap envite yon rapè, premye rapè pou mwen an Ayiti se Fantom li ye, pa vre? Si w envite Youssoupha vin jwe la, kòm yon rapè ki sot an Frans, ki, si w ap fè rap, m pa montre w kote nèg yo mechan. Lè yo fè festival rap kreyòl Fantom pa ladann. Sa vle di, ki tandans m ap fè m ap chante la? Di m. Di m, si festival rap kreyòl fèt m pa ladann, kisa m ap chante? Donk, ou panse sa jistifye ase? Tande, nèg, non, nèg yo mete m yon kote, yon kategori, yo kategorize kote pou m chante, chante jwe a. Kote m pral anba la, e pa zam m pral kenbe, e dwa m wi menn. Arly larive pa t al jwe nan Tibwa, poukisa pa t al fè tout komik sa yo? Way nèg yo swat debake vin bò lakay mwen lè yo chire yon mayo prèske 600 dola, e pa mwen fè nèg yo sal. Men poukisa? Donk debake, sa moun ta renmen konprann, lè yo debake, kisa yo di? Lè yo debake yo just prete tout moun ap rale moun nan kòlèt, m di nèg yo, nou konn sa nou gen pou n fè? Nou gen pou n vin la pou n di tout nèg idantifye yo paske nou twòp gwoup moun, pa gen goumen, ban nou yon pyès. Nèg yo pa tande. Gon nèg lè l ap rale nèg la, m di misye ou pa ka pale nèg la, misye di m ann tou ale tou. Gon nèg bòy. Ann tou ale tou. Aprè nèg la fin di m kolòn, m pa lapolis menn. Kounya Fantom antank medsen mwen, m wè w gon bagay nan ponyèt ou la. Nan epòl mwen debwate, bòte Alò sa pase, sa se dezyèm pati e sou sa nou pral vini. Donk nan moman lapolis vini, arete moun, britalize ou di sa, anpeche moun ale, dayè se te kòm si yon kan de konsantrasyon nou te gen nan ri Nikola, tout atis te pral jwe. Kòman kan konsantrasyon? Non, non, sa e mwen ki ajoute. Ok, bon sa li, bon sa w di a sa, sa w di a sa. Tande. Frè m, tout atis ap sot diferan kote. Pwen de rankont lan e lakay mwen. M gen dwa sa. Èske bandi te vin reyini lakay mwen? Non. Se atis. Ok. Kounye a lapolis vini. Talè tout atis ki vin reyini yo e rapè. Kisa m ye nan game nan? Papa game. Ok. E dwa pou yo vin reyini lakay mwen. Èske lè lapolis pase nan yo menm cha blende yo voye bò lakay mwen? Èske lè lapolis pase yo te wè te gen boutèy k ap tire, te gen moun ki t ap rale zam tire sou moun? Ok. Lapolis la pou pwoteje e sèvi. Malgre sa. Talè, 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 kite m fin pale, chanpyon. Kite m fin pale. Nèg yo pase, nou just kanpe nan bay blag, n ap fè lè pou n al jwe, dwa nou wi menn. Èske Voice Izo voye a, si l ap vin tiye m, l ap vin tiye lòt nèg, lapolis pral vin pwoteje m, m pa mouri. Okontrè yo anpire l. Malgre lapolis pase, aprè ou pran dispozisyon pou al jwe. Nan al jwe, e ou frape, machin ou frape. M pa frape machin mwen nan ravin nan jiskaprezan, bò EDH la. Lapolis tire sou machin mwen, machin mwen nan ravin nan, Bondye m mwen m pa mouri. Vè kilè sa pase? Inè edmi, dezè di maten, lè m ap deplase m al jwe. Donk ou te pou kò w, ou te gen lòt moun avè w nan machin nan? M te nan machin nan, te gen Ed Laza, te gen lòt moun nan machin nan. Nan machin devan, gen yon machin dèyè, men machin mwen an nèg yo vin pou touye m menm. Donk nan moman ou pral rantre, ou di, si w di bò EDH, san dout. EDH m prèske rive nan separatè yo. Epi lapolis. Nèg yo vin flache m epi yo vide bal sou machin mwen. Pa gen moun ki blese? Gen yon piti, yon ti jèn wi menn ki ap fè trap, misye pran yon bal nan tèt li. Li pa mouri? Li pa mouri, li. Jiska mentnan pa gen lopital Ayiti. Sèl bagay, sèl bagay bon, nèg yo ap remèt mwen machin mwen wi. Paske se pat gouvènman ki ban mwen l non. Sa se machin m swe pou m fè. Nèg yo ap remèt mwen machin mwen. E depi nèg yo, m garanti w depi nèg yo pa remèt mwen machin mwen, m ap montre nèg yo ki bon fasad mwen kounye a lè m vle bandi tou mwen menm. Paske bandi ou pa al lekòl pou bandi. Ou pa al lekòl pou sa non papa. Machin sa e swe m ki te ban mwen l. E pat kado yo te fè m kado l. E goumen nèg pat konyen m tou. Eskize pou jan m pale a wi. M pat al mande gran nèg, m pat bese figi m devan moun. E mwen ki te achte l a kòb mwen l sot Miami m voye l isit epi m dedwane l. Men l nan ravin nan jiskaprezan. Ke Jovenel t kontan, ke l pa kontan, nèg yo ap remèt machin mwen, yo gen 24 èdtan pou yo remèt machin mwen. E lè w di l nan ravin nan, machin nan nan tire a l al tonbe nan Machin nan tonbe avè m nan ravin nan, eseye vire pou m tounen. Ou idantifye menm se lapolis ki tire sou ou? M sot nan machin, yeah, lapolis menm. Lapolis menm. E mwen di w lapolis menm. Kòman m pral jwe pou Ghetto a, pou Ghetto a ta tire sou mwen mesye? Pa bay tèt manti sa. E sa k pa fè n konprann? Depi nan Ri Nikola lè yo vin chire mayo, mayo a vann prèske 600, 500, 500 konbyen dola. On Gucci te sou mwen. Y ap remèt mwen mayo a tou. E, non e pa blag non m ap bay baz. Ou wè mwen menm? M p ap kouri kite la pou nèg. M ap ret la. E make sure pou nèg yo pa fè m tounen sa m pa dwe tounen an. Vwala, e bon, se yon sitiyasyon ki konplike, ki konplèks alafwa. Donk, sa ki pase yè swa, yon doub evènman, dabò nan Ri Nikola, aprè bò EDH. Yo, Edmond, Ale larivyè al jwe wi. Way nèg yo pa lanmède la ale larivyè. Kisa bon e mwen sèlman k atis Ayiti vre. Ti fantom pou nap bloke l, valè lòt atis k al jwe anndan yo pat janm bloke yo. Way mwen menm. E kesyon sa pou poze tèt ou. Men èske lè lapolis vini yo di nou yo vin bloke nou pou n pa al jwe anba. Yo met barikad anwo, barikad anba, nèg yo ap vin di m ann ale avè yo pou sekirite yo. Pou sekirite m. M di nan sekirite men kote m kanpe a la, m pa gen ankenn kote m ap fè. Petèt si m t al a nèg yo nan yo te ka tire m tou nan wout, si nan yo tire sou machin mwen. Nan yo te ka tire m nan wout, Bondye ki fè m pa t al avè yo. Non, avan w ale, avan w kite ri Nikola. Nèg yo vin pran m nan mitan nèg yo, yo di m ann al avè nou pou sekirite m. Al ki bò? Al ki bò? O yo p ap arete m. M di nan yo pa gen nèg ki ka arete m, m pa konn vòlè menm. M di si m te vòlè nou t konnen nou t ap touye m, lòt nèg t ap touye m deja. Non kounye a, aprè yo sot ri Nikola, lapolis kite ri Nikola, avan w ale deplase pou w ale pou machin al fè aksidan, oubyen pou ou di yo tire sou ou. Pou m di? Non, ou di. Men machin nan nan wi, e sa m di w, ou di yo tire sou ou, lapolis tire sou ou. Nan moman sa, lè lapolis kite ri Nikola, y ale. Yo pa ale. Pandan yo ri Nikola ou menm ou ale? Non, yo kite Nikola, y al tann. Y al tann. E menm nèg sa yo tire sou mwen. Ok, SWAT la pou l deplase pou kisa? Pou SWAT vin nan ri Nikola ebyen, se yon dènye bandi m ye. Yon dènye gang. Kòm Ayisyen yo tou, e konsa m wè yo pale paske m pral jwe nan vilaj. Men lè gran nèg ap bay nèg vilaj yo bal a zam, m pa konn la non. M pa konn la. M pa konn la. Lè yo gen 24 èdtan, Jovenel ap tande m menm, ni Martelly, whatever nèg li a, 24 èdtan pou yo mèt mwen machin mwen. Paske sa e pat yo ki te fè m kado l, e fòs mwen. E gagè mwen te ban mwen. Donk ou pa fè rale l, ou pa fè rale machin nan? Non, m kite l nan ravin nan, bon m ka al rale l, bon y ap touye m si m al dèyè l ankò. Bon y ap touye m. Bon nèg SWAT vin nan Nikola. Sa SWAT vin fè nan Nikola? E si SWAT, e Nikola ki bandi? Bon SWAT pa al dèyè 509 ki te tiye SWAT pou yo. Lè 509 sòti m wè sekirite yo bay wi. Lè yo arete nèg ki chèf 509 m wè lage yo lage yo wi. Bon te mwen menm. Bon mesye vin tiye m nan Nikola. Vwala, e on sitiyasyon ki konplike, peyi a pran de tounan e de bagay ki konplike alafwa tèt chaje. Antouka.